Pèp ayisyen, byenveni nan Golden Canopy Health Management Channel. Channel sa mwen kreye l espesyalman pou pèp ayisyen, pou yo ka konprann Medicare, pou yo ka konprann opsyon yo. So, jodi a n ap pale espesyalman de Medicare pati A. Kisa Medicare pati A ye? Sa m ta renmen fè, m ta renmen nou konprann Medicare paske se yon sistèm ki vrèman konplike. M ta swete apre nou gad videyo sa, nou ka esplike kisa pati A Medicare gen pou nou, kòman l ka ede w. E si nou gen okenn kesyon, silvouplè rele m, mwen ta renmen pale avè nou pou m ka ede nou avèk Medicare lè nou pral tounen 65 an. So, lè w pale de Medicare pati A, li kouvri lopital. Si w al nan lopital emergency, pati A, Medicare ap kouvri sa. L ap kouvri tout medikaman w ap pran pandan ou nan lopital la. L ap kouvri nès la k ap ede w nan lopital la. Plis, l ap ba w yon chanm ki prive. Tout sa kouvri anba lè w pral vizite yon lopital kòmsi emergency room. Yon lòt bagay pati A kouvri ankò se skilled nursing home. Si yon ka ou ta bezwen al nan nursing home, apre ou vizite lopital la, pati A ap kouvri tout chaj sa yo ou ka akimile pandan ou nan nursing home nan. Yon lòt pati ankò pati A kouvri se hospice care. Hospice care se lè yon moun malad, pa egzanp, si w ta gen kansè epi doktè yo di w ou p ap viv lontan, hospice care se yon jan yo fè w konfòtab anvan w al jwenn Bondye nan syèl la. So, se sa k rele hospice care. Avèk pati A, gen kèk sitiyasyon y ap kouvri w si w bezwen yon moun vin andan kay la pou l ba w swen andan kay ou, pou w pa bezwen kite kay la al lopital. Sa depan ki kalite èd ou bezwen, sa depan ki kalite, ki bò sante ou ye. Kijan pou w resevwa Medicare Pati A? Si w gen 65 an, ou ka resevwa Medicare Pati A. Ou ka siyen pou Medicare 3 mwa anvan ou tounen 65 an, mwa ou tounen 65 an, avèk 3 mwa apre ou vin 65 an. Men, si w pli jèn ke 65 an, ou ka kalifye pou Medicare si w ap resevwa Social Security pou plis ke 24 mwa, oubyen si w gen kèk maladi kòm end stage renal disease, AML. Si w gen sa yo, ou pa bezwen konnen ki laj ou ye, ou ka resevwa Medicare. Sèlman si w pa siyen avèk Medicare, lè ou sipoze siyen avèk Medicare la, 3 mwa anvan ou tounen 65 an, mwa ou tounen 65 an, avèk 3 mwa apre, w ap gen penalite de 10% chak mwa ou pa siyen avèk Medicare. So, men sa pa vle di ou p ap ka siyen ankò. W ap gen yon lòt opòtinite pou siyen avèk Medicare si w pèdi dat la ou sipoze siyen premye fwa a, men fò w konprann w ap gen penalite, epi penalite sa a w ap peye l jiskaske ou mouri. Kijan pou siyen pou Medicare? Ou ka al nan lokal Social Security biwo nan zòn ou an. Ou ka al online, ssa.gov, oubyen ou ka rele Golden Canopy Health Management. Nou ta renmen ede w pou siyen avèk Medicare, pou w ka konnen ki plan ki pi meyè pou ou, ou pa bezwen konnen nan ki zòn ou ye. Nou gen moun ki ka ede w, so silvouplè rele nou pou nou ka ede w. Kisa w bezwen pou siyen pou Medicare Pati A? Premyèman, ou bezwen prèv de laj ou, ou bezwen prèv de social, de citizenship ou, avèk tout istwa de sante w. W ap bezwen travay Ozetazini pou plis ke 10 an, epi ou peye taks pou plis ke 10 an. Depi ou fè sa, ou mèt citizen, ou mèt rezidans, ou ka siyen pou Medicare. m ta swete sa ba w plis enfòmasyon ke kisa Medicare ye. Epi, silvouplè, rele nou nan Golden Canopy paske nou ta renmen ede w. Nou ta renmen fè yon pwogram ki reyèlman konplike, ki reyèlman difisil pou w konprann, nou ka fè l pli fasil pou ou. Sa w bezwen fè ankò, ou bezwen fill aplikasyon pou Medicare. Aplikasyon sa, li ka yon ti jan konplike, li ka yon ti jan difisil, se sa fè m ta renmen nou rele Golden Canopy. Nou ka ede w avèk aplikasyon sa pou fill pou Medicare. Kan ou fin fè aplikasyon sa, se senpleman voye l ale, apre tann. So, si w ta gen Medicare kounya, ou ta bezwen pale a yon moun ki ba w plis esplikasyon ke plan w genyen an. Oubyen si w poko gen Medicare, ou ta renmen yon moun ede w enskri avèk Medicare, nou ka ede w a tout sa nan Golden Canopy. So, silvouplè, abòne channel la, fè tout zanmi w, fè tout fanmi w konnen gon opsyon pou ede w avèk Medicare, pou moun ki pale kreyòl, pou pèp ayisyen an. Non mwen rele Kevin Lee, mwen ta swete nou ta rele nou pou nou ka ede nou ak tout kesyon nou gen pou Medicare. Pase bon jounen, m ta renmen pale avèk nou pwochèn fwa. Bye bye.